Ou dezète vi m ankò. Ou kreye yon lòt ènmi. Chaje zam ba. Atansyon. M ap fè, m ap fè, m ap fè kote zòt, m ap fè, m ap fè kote zòt. Paske m te pwomèt tèt mwen, m se yon moun konnen m dezòd anpil, m te pwomèt tèt mwen si m vini nan live la, m pap vin jwe mizik yo. Men kanmenm, se konsekans m gen ki pral sòti, m al ba nou ti bout nan konsekans la. Ou dezòde vi m ankò. Ou kreye yon lòt ènmi. Chaje zam ba w tò. Mwen son istwa ou kòmanse k mal fini. Ou souse san m sou konn van. Ouf, nice. Mouri madanm, mouri. Pa gen remèd ki ka refè mwen. Antouka, m pap fè dezòd sa. M pa ka fè dezòd sa. M pa ka fè dezòd sa nan live la. Pito m kite nou swiv. Pito m kite nou al tande album nan, paske m pa ka ba nou, m pa ka ba nou tout album, tout album nan nan live la la. Ou konprann sa m ap fè dezòd. Gen moun k ap di waw. Gen moun ki di ba lòt ti bagay ankò. Gen moun ki di ba lòt ti bagay ankò. Thank you, guys. Si m, ou pa ka, ou fò ede m chante, ou fò fè moun. Non, men nou pa ka twò chante mizik la, ou konprann? M ba yon ti fredone kanmenm, men omwen, omwen m konnen, m konnen. Mwen konnen. Men avan m. Atis Fanch! Fanch! Nan kay la. That's my friend. Moun yo mande m yon ti bagay ankò. Fanch chéri. Ou dezète vi m ankò. Ou kreye yon lòt ènmi. Chaje zam pou m ba w tò. Mwen son istwa ou kòmanse k mal fini. Ou la? Ou la? Souse san m sou konn van. Mouri pandan mwen viv. Tande sa. Pa gen remèd ki ka refè mwen. Lanmou pwostitiye tout sekrè mwen. Antouka. Son, la bèl la bèl. Non. Yo nan mizik mwen men, damn. Ou, m se pa chante mizik la. Waw, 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 waw. Talè. Talè nou sot di nou wè gen moun k ap joure anba live la. Men gen anpil moun k ap ba nou anpil lanmou tou anba live la. Fò n pa inyore yo. Oh my God.